Florence ap bwase lajan, Blondy ap bwase lajan. Piga kenn moun vin banm anana pou Sizane. Epi tou m santi Reginald Calvert trè frekan pou l ap di m sa pou m fè paske m pa ret ansanm avè w. Paske lè w potko antre nan kò pa t gen moun ki te di w sa pou fè. Pa vin di m sa pou m fè. Boul langyèt manman w. Pa piga kenn kalanbè santi di m sa pou m fè. M pa vle pale avè nou paske m renmen Florence, pa foure dwèt nan bouda m. Paske jan w wè nou gen san k ap mache nan san nou an, m gen san k ap mache nan san m tou. Dèfwa lè m pran sant koko m, m pa soufle, m pa fè van. M chèche dlo m lave tou bouda m. Afè pou Reginald Calvert ap vin di yo nan 2 jou te kay entèl, 3 jou al nan entèvyou m al nan entèvyou m vle. Florence pa asepte l ap rele m nan telefòn l ap di a Tati Mendel m pa renmen tèl bagay non, n ap gade kòman nou ka ranje sa. Men piga kenn moun vin di m sa pou m fè. On moun ou pa renmen sa k fèt la tou ou sipoze rele m. M ap di w a cheri wè m sou Facebook la la se bwase m ap bwase wi. Paske fò m peye bil mwen m p ap travay. M ap travay a tèt mwen. Men piga kenn moun vin di m sa pou m fè. Piga kenn moun ap pase sou kote, yo pa ka di l klè kon dlo koko e aprè sa y ap ouvè ling pou moun ap vin pale fatra. Paske mwen moun pa peye bil mwen paske se yon pil pòv malerèz moun k ap pale m mal yo ye. M posede kay, m posede 2 machin. E m gen kote pou m prete, m gen kote pou m lwe, m gen kote pou m fè kado. Piga kenn moun pale ansanm avè m paske mwen m pa ret a pèsòn mwen menm. M pa ret ak pèsòn. On moun w ap fè on pwogram ou mete m ladann ou wè m ka mennen moun, m ka vin met plezi m fè moun griyen dan yo, w ap peye m. 5, 0. W ap peye m epitou m ap regle tout bagay. Piga kenn moun panse yo ka sesi, yo ka sela, yo ka se lòt bò ap pase sou kote, ap vin fè tout moun granmoun. Reginald Calvert antre nan kan, pa t gen moun ki te di l antre nan kan. L chwazi antre nan kan, l antre nan kan. Paske kan bon pou li. E Reginald Calvert antre nan kan se paske li nan kont ansanm a Blondy k fè l antre nan kan. Mwen menm fake moun sa yo, mwen menm fò nou pridan ansanm avè yo. Nou toujou ap di masisi trèt, gen de se de moun se yo pou nou pridan ansanm avè yo. Lè w ap gade gwo madanm, gwo manman oubyen gwo madanm kòman l rele a. Gwo madanm s on moun ki te konn ap joure Florence menm chèl gwo madanm te konn ap joure. Ralph, li te menm t al jwe nan ti feyton Ralph t ap fè. Gwo madanm t ap jwe nan ti feyton Ralph t ap fè a. Yo fout li deyò e lè sa l rantre kò l nan bouda Florence. Gwo madanm s on Flo Nation li ye. Kounya m pral reponn gwo madanm. M t ap pi fòl ke gwo madanm. Kilè Reginald Calvin nan Flo Nation? Se avan yè la wi. Reginald Calvin whatever sa l di m pral reponn li. Bon bout fòl mwen ye. Kounya yo ta di m Lovamix ap pale m mal. M pral joure Lovamix. Kilè Lovamix antre nan Flo Nation? Lovamix poko menm gen 3 mwa non. Dayè lè w antre nan yon travay fò w fè 3 mwa si w byen chita, si w byen travay pou w ap touche wi. Pou yo konn si y ap kenbe w. Aprè 3 mwa yo revoke w. Moun sa yo pa ka pale ansanm avè m. Moun sa yo pa ka di m sa pou m fè mwen menm. Paske moun sa yo se son de moun ki vini, ki vin sipòte paske y ap defann yon bagay. Mwen menm m pa t nan kont a pèsòn lè m te antre. Mwen di m ap sipòte Florence. E m sipòte l selon mwen menm. M ba l tout love. Lè m bò kote l m pa pale de moun. Lè m bò kote l m pa pale de moun. M jis ap ba l ti konsèy. M di tankou lè l fè yon bagay m rele l m di li bèl. M pa pale de moun. So si nou bezwen atis, degaje nou atis. Men pa banm ti frap, paske at the end of the day son moun mwen ye. E lè nou banm twòp frap, mwen di nou sa son masisi m ye. M pap pran l nan men moun, paske mwen lè yon vakabon ap konyen m, li banm pwent, zozo a fè mal, mwen rele anmwey, mwen fè alsiyis. Yes, mwen fè alsiyis. Paske son pil trèt nou ye. Enpi tou aprè sa nou benyen fè konnen entèl trèt, entèl sesi, entèl sela. Kisa nou ye anyen nou pa ye. Mwen menm son atis mwen ye, m ap brase sou Facebook, mwen gen biznis mwen, m ap brase. Èske m te mete nou chita, m antre nan tèl kan, m ap touche, m ap sesi, m ap sela, oubyen m nan kan paske m ap touche. M pa touche paske m nan kan, m sipòte selon mwen menm. Mwen touche, mwen sipòte selon mwen menm paske mwen renmen moun m ap sipòte a. Mwen renmen stil li. S on moun ki poze, ki renmen moun. Of course tout ayisyen gon defo, moun nan ka gon defo kote ke li pat antann li avèk on lòt moun but sa pa vle di moun nan pa on bon moun pou sa. Nou toujou bezwen viv pou moun, nou toujou bezwen moun viv pou nou. Pa fèm malpwòpte konsa. Pa fèm malpwòpte konsa ankò. M pap pran l nan men pèsòn. Jan de bagay sa yo se Florence ki ka rele m ki pale ansanm avè m. E pa moun sa yo m wè la k ap fè tonton Nwèl te la, l gentan retounen, l vire bò ap fè kaka. M pa nan tout malpwòpte sa ansanm a moun. Pa fè m jan de bagay sa, m pa mande moun prete mwen menm. M gen kay mwen m achte a lajan m, e se yon dezyèm kay m pral achte la. Mari m fèk ban m 21 mil dola. Bon m rele mari m pou m fè l pot chèk la mwen pou m moutre nou. Pa fè m malpwòpte konsa. Non, mwen m pa. On moun, ok, w ap fè on pwogram. Tankou Florence ap fè pwogram li an la, li vle pou m te vini pou m sipriz moun yo. Li ban m tikè, li ban m otèl, li peye m pou m al nan pwogram nan. Sa paske se on atis mwen ye, li book mwen. Blondie gen pwogram li la, manadjè l kontakte mwen, yo ban m tab gratis, yo ban m tikè, yo ban m otèl, yo ban m tout bagay. Manbo Similòm ki nan kan, ki wè ke mwen pral sipòte Manbo Similòm se on fanatik fou li ye de Blondie, li voye 500 dola fè m kado. Manbo Djabandey voye 500 dola fè m kado, sa se moun ki jis fè m kado kòb. Sa vle di m pral Ayiti, m pral fè biznis mwen, m pral a machandiz mwen, m al vann. Piga moun ban m anana pou Sizàn. Piga moun vin di m sa pou m fè. Pa fè m malpwòpte konsa. Paske lè m te antre nan kan, m pa t ledmi a Blondie m te antre nan kan. Anpil nan nou k vin anba Florence, se paske nou ledmi a Blondie k fè n vin antre anba Florence. E Florence se yon ti pitit, li pran nou avèk kè. Menm ke nou pral trèt li. Mwen menm mwen antre anba Florence san m pa t nan kont a pèsòn. Florence pa t wè m te nan litij a moun vin antre anba l. Chak jou moun ap rele m men tèl sesi ap pale, men tèl sela ap pale, men tèl se lòt bò ap pale. M pa vin fè kaka avè nou sou Facebook se paske m respekte Florence. M p ap rann nou sèvis vin joure sou Facebook, paske si m pral joure m ka vin nan emosyon m di sa m ta ta di. E m pa pral vin di Flo Nation, m p ap vin joure Flo Nation tou. M ap site non moun mwen wè k ap pale kaka yo, paske nou se yon ekip fake. M pa pral di Flo Nation, paske Flo Nation, lè w di yon Flo Nation, ou di yon gwoup moun. Ou di moun k ap sipòte Florence yo, fanatik Florence yo. W ap jwenn bon, w ap jwenn fake ladan yo. Men m p ap di tout. M pa pral di Flo Nation, paske lè m di Flo Nation nan kounye a la anpil ki renmen m pral fache paske m pa fè distenksyon an. Mwen m jis site non moun m wè k ap pale fatra yo voye ban m tande a de zòrèy mwen m tande vwa moun nan. Afè ti kalanbè sa k rele an tèt chawony sa k rele gwo madanm oubyen gwo manman an, kalanbè konsa m pa bezwen pral site non l. Pa fè m malpwòpte konsa ankò silvouplè piga pèsòn fè m malpwòpte konsa ankò. Ay se menm nou menm ki t ap joure moun nan aprè sa nou foure kò n anba l. Se menm nou menm ki t ap joure moun nan ki t ap foure kò nou anba l. Bon ki vye pòv panse yo ka vin pale m, ap vin di m trèt. Kòman moun trèt? Florence t ap ban m manje maten, midi, swa epi tou m annik kite l on lòt moun gen pi on lòt moun gen plis kòb ke li m al anba moun nan. E sa k pase nou wi, nou menm nou sipòte moun pou kras. Nou pa sipòte moun, nou pa bay moun nan real love. E sa k pase nou? Nou sipòte moun pou kras oubyen nou nan kont a on moun, nou vin anba moun sa paske se moun sa k anfas lòt la. E sa k pase nou? Nou pran tout moun pou menm. Let me call my husband. Let me call my husband. Kote tann etan ap benyen. Moun a mari m ye. Fè respè mwen m manje a tout moun. Son timoun ki lave menm. Ki manje a tout granmoun m respekte granmoun. Kounye a pou de seri de vye bagay panse yo ka vin pale avè m. Oh m bliye vre. Kounye a pou yo panse yo ka vin pale avè m. Pa ranse nou ansanm avè m. Bann soumoun. A vin di men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Oh oh. Pa fout ranse nou avè m. E sa, e pwoblèm nan sa. Se menm nou menm k ap kreye diskisyon. Se nan tout kan ou jwenn bagay sa yo. E sa k fè nan lavi sa, dèfwa fò pa ret nan kan. Mwen m di nou sa, lè m te chwazi kan, m pa t nan kont avèk Blondy mwen menm. E gen moun m wè k ap bay tèt yo pwoblèm paske m al nan, m al nan, m al nan live Ralph. Ralph se yon moun m te konn ap fè zen ansanm avè l depi lontan. Lè sa Ralph potko nan polemik tèlman ansanm avèk Florence. M te konn ap fè zen koko santi m ansanm avèk Ralph. Tout lè sa, Shell te nan kan Ralph tout lè m ap fè zen koko santi m ansanm avèk Ralph. Lè zen koko santi fè zen koko santi fè zen koko santi nou vin pale, nou pa nan zen ankò m gen dwa pou m al nan live Ralph, m gen dwa pou m al nan live Lova Mix, m gen dwa pou m al nan live Reginald Cangé, Reginald Calvaire, m gen dwa pou m al nan live Tory, paske moun sa yo m pa t ledmi avè yo pou moun. M t ap fè zen koko santi m ansanm avè yo. Nou fè lapè, of course m ale nan live moun mwen vle, m pa gen pwoblèm. On Flo Nation te ka fache paske m al nan live Ralph, jiska prezan m pa gen pwoblèm a sa. W ap rele m nan telefòn, w ap di m, ah Tati Mendel, m pa wè poukisa w al nan live Ralph la non, kounye a mwen menm m ap mete w chita, m ap di w talè gon bagay ou pa konprann. Ou s on Flo Nation. Ou jis fache paske m al nan Ralph, paske Ralph nan yon lòt kan k anfas ou. Men mwen menm pèsonèlman m pa gon pwoblèm pèsonèl a Ralph. Lè m t ap fè zen koko santi m ansanm avèk Ralph, Ralph potko nan kont ansanm avèk Flo. Flo te still byen ansanm avèk Blondie. Lè m te nan kont avèk Ralph, Shell Creole te konn bay Ralph fè reklam pou li, lè sa potko gen divizyon. So, kounya m ap esplike w, si w ka konprann sa m di w lan, w analize l, ou vle asepte l, w asepte l, ou pa vle asepte l tou, sa se bagay ki regade w, at the end of the day, mwen renmen tèt mwen plis pase w. E sa m vle fè w konnen. Wè lavi sa renmen tèt pa w plis pase on lòt. Pa al fè foli, menm pou gason. Pa al fè foli. Ou wè mari m nan k la, m pa renmen l pase tèt mwen. Ou t ap ri m. M rive on kote la, yo lonje zam, y ap tire, swa yo tire m oubyen yo tire l. An m pral fè yo tire m pou m kite l viv, e vre? Oh waw. Men koko m santi. An m rive on kote la, yo di m konsa m gon zanmi la. Swa yo tire m oubyen yo tire zanmi an. M pral di yo tire m kite zanmi an viv. E bon zen. An men se trèt sa, nou trèt a pwòp tèt nou. Se pwoblèm sa nou menm Ayisyen nou genyen. Nou trèt avèk pwòp tèt nou. Depi w pa ka mete bagay la jan l ye a, ou mete l tab sou tab pou fè moun nan konnen, pou pale reyèl ansanm avèk moun nan, ou fèk kare nan pwoblèm. Paske mwen m pa nan koko santi ansanm avèk kenn moun. Pa fè m malpwòpte konsa. Ok Se gade m gade m wè live ap fèt, m tande sesi ap pale, gwo madanm ap moute, gwo madanm ap fè konnen l ap fè tire m, l ap fè sesi, l ap fè ou ta di e sèl gwo madanm ki konn fè tire moun. Kounye a sa la pral fè m pè. Kòm gwo madanm nan tou pa, li pa Flo Nation tou m pap menm ba l repons. Bon sa m pap ret sou li menm menm. Ni gwo madanm, bon m di nou sa, wè, whatever moun k ap pale a m pap menm ba l enpòtans. M pap ba l enpòtans. Men afè m tande moun ap Planifye pou fè ti gason an rele m nan kot la sa son zen koko santi m ka adrese l m pa pè zen sa. Zen sa m pa pè l. Se premye zen m pa pè m ka chita m chita sou zen sa tankou son fo zozo m met sou yon chèz m ap galope sou fo zozo a. San kapòt, san librifyan. M ap galope pou m pou lè m fin konyen pou m pran nan ti vaz san. Ay zen sa m ka konyen, m ka chita sou li m drese l byen. Devan wadèvè moun li a, m ap chita m ap drese l byen. Son zen m pa pè, m pa pè l, m pa pè l, m pa pè l menm. Afè moun ap pase sou kote, ap pale a ti gason an, vle fè konprann, swa se kadejak m fè sou li. Kòman moun fè kadejak sou moun? Èske nou konn sa k rele kadejak? Kòman moun fè kadejak sou moun? Ti gason vin jwenn mwen tou sou. Se mwen menm k ap di l piga l bwè plis paske l gentan sou. Li vin jwenn mwen tou sou. Kòman moun fè, kòman fè, kòman moun dwoge moun pou konyen avè yo? Kòman moun dwo, m ta renmen konn kòman moun dwoge moun. On moun ki vin jwenn ou tou sou. Jij la ap gad bagay la, l ap wè ti gason vin jwenn mwen tou sou. Tou swe l vini l retire rad sou li, son masisi l ye, retire mayo sou, ret nan yon chanm. Ou pran live la w ap fè tenten ansanm avè l, w ap di pral gen krèy, pral gen krèy. Se bòz k ap fèt, m ap fè kaka tou. Kounye a la pou moun ap fè konnen yo ka rele m nan leta, li ka kou l vin gen lespri, kou l tèt li klè, li di konsa li pa t konn sa k t ap fèt yo, m sesi, m sela. Ou pa t konn sa k t ap fèt yo, but tout lè yo t ap di w fèmen live la, ou te di non w p ap fèmen live la. So atansyon, atansyon, paske mwen menm, mwen di nou sa, m antre Etazini 2013, m pa t antre Etazini pou m te vin mache nan kabin al pran zozo. M te antre Etazini, m t al lekòl, m chèche konn sa k rele Etazini an, m chèche konn lalwa Etazini. Enpi tou, kounye a, lè m fin chèche konn lalwa Etazini, m di, an e konsa Etazini an ye, enpi tou m mete bouda m chita yon kote pou m regle piwèt mwen. Men m pa antre Etazini. pou ni m vin pran zozo, ni vin chita fè tripotay sou moun, ni vin chita fè souflantchou, ni vin chita fè restavèk moun. Se nou menm ki la depi dik dantan. Nou la depi lè ti konkonm te konn konyen a berejèn. Se sa k fè nou nan pil pwoblèm nou ye a. Mwen m di nou sa m antre 2013, 22 septanm 2013 a jounen jodi an la m son sitizen, m son amerikèn. M son amerikèn sa vle di pa gen moun ki ka ban m anana pou sizàn. Jan nou konnen wout kot la m konnen l tou. E lè w al nan kot sa pa vle di w al pran prizon cheri. Ok? Sa vle di ouvè je nou pa vin pale kaka ansanm avè m paske mwen m son moun lè m t antre a m pa t al nan kabin. Si nou pa konn sa k kabin nan, se de seri de ti chanm kay konyen ap fèt. Gason ap konyen gason, fanm ap konyen fanm, fanm ap konyen gason, gason ap konyen fanm nan Manatàn. Se la k gen tout chawony. Mwen m pa t vin fè chawony Etazini mwen menm. Mwen te vin chita pou m paske m te kite lakay mwen mal, trè mal. Mwen vin isi pou m vin defann degouden. Men m pa t vin chita pran zozo apante zozo mwen menm. Se sa k fè a mon âge à 24 ans, 2013, jounen jodi a m achte yon kay. Fen 2019 mwen posede kay nan Etazini. Anpil nan nou gen 20 an, gen 30 an, gen 50 an. Nou fèk ka ap manje kaka sa m posede nou pa posede l. So boul langyèt manman nou. Nou pa ka pale avè m. Pa gen moun ki ka pale avè m. Epi tou m granmoun koko m piga kenn moun di m sa pou m fè, piga kenn moun pale ansanm avè m. Aprè sa ougan djòl santi a li menm m p ap menm reponn li menm. Ougan sa k pa gen dan nan djòl li a m p ap reponn li. Paske ougan an pa gen dan nan djòl li m pa gen dwa reponn li. Poukisa m pral reponn li la a? Sa m pral di ansanm avè l? Sa m pral di a ougan an? M pa gen anyen m pral di avè l. Ougan ap fè bòz li, kite l fè bòz li. Paske tout moun se bòz y ap fè. Tout moun k ap fè bòz. So atansyon, atansyon, atansyon. Paske mwen dèfwa mwen di nou sa lè m pran sant koko m lave m lave l e depi wè m lave l cheri m pa jete dlo a nan twalèt m lage dlo a sou Facebook pou dlo a ap mache apante devan pòt kay moun. M lage dlo a sou Facebook pou l ap apante devan pòt kay moun sa vle di depi w ouvè pòt ou fò w pran sant koko m. Pa panse lè m fin lave koko m e jete m jete dlo a nan latrin kaka non sou Facebook mwen lage l. Sou Facebook mwen pran dlo a m lage l. Atansyon. Ay mesye dam, m grangou, jis depi jis grangou, sa vle di yon lòt bagay ki pral fèt, ay di konsi je suis grangou. Mendes se bòs ou Juice. Medlène manje deja. Lè, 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 yo, talk to your own people, nigga. Yo, mwen di w sispann bwè baz. Li pa bon pou ap pede bwè kleren konsa menn. Se pa fòt mwen non men. E sistèm mwen ki konsa menn. Fò pa bwè, bay lè w bwè ou pa gen kontwòl tèt ou menn. M gon sistèm ki bwè rele bwè. Mwen di chaj wi. M kite bagay mwen nan mwen. Ou pa gen Apple Watch? Ou pa gen Apple Watch. I don't use watch. Ou gen iPhone 80, ou pa gen Apple Watch. Yo, ok, ok, moun ki prese vin nan otèl la, shit, m tcheke, moun ki prese, moun ki Miami. Di yo pa fat, on ti sexy ou ye, vini, ap vin. Si w son bèl fanm, si w son bèl fanm, ou son bèl fanm, bay sa yo, depi w twò gwo, m pa bezwen, depi w fat, m pa bezwen fanm fat. Bon, ou menm ou pa fat, ou pral pran fanm fat. M pa bezwen fanm, m ka pran fanm ki like, non, m se average. Fanm nan gon bèl bouda. Yeah, average. Non, m se average. Ou pa gen kenn kalanbè gwo pans. Non, mwen se asou abitye. Gwo tete, gwo pans. Non, m se. Lè moun nan gra, fò gen gwo zozo pou ouvè. Pa e vyann de bouda moun nan gentan pran espas. Kounye a la, fò zozo a yon jan long pou mwatye zozo a anndan, mwatye zozo a ret nan vyann kò moun nan. So, ou pa konn ap konyen, ou pa konn ap konyen fanm, lè fini, ou, bon, pa ka rantre, li vin antre nèt. Konsi, konsi, lè m di w antre a, konsi, ou jwe nan wòl. Ou konn sa m di w lan? M konn santi sa. M konn ap foure bwa m. Baw! M jwe nan wòl. M jwe nan ti bagay fèt glik, glik. Sa se gradoub koko moun nan. M di glik, glik. M di glik, glik. Ay gradoub koko a. M di la, m di la, yo. Se pa bon wè koko fanm nan men. Ki koko? Koko kiyès? Mèlin, Mèlin, Mèlin. Mèlin pa gen bèl koko non. E vre? Gen de seri de Konyen pitit. Konyen w dous. Diskrè li ye tonton. Sa pa la pa la. Ok, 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 bon, m ba li montre, m ba adrès lan. Ba adrès lan. Chache, chache, w pa pase. 72 something. M pa konnen, m bliye tou. Northwest 7 Ave. Ok, 70, oh yeah, 79 27. Ok, 70, ok, non, e pa tout bagay sa, e tout bagay kalanbè monchè. M tou la, 79 Northwest 7, 70, what? No, 79 27, that's the whole building number. 79 27 e nimewo building nan sa. Northwest 7 Ave, that's it. Tout telefòn mwen kraze. On lòt telefòn pou achte. On al achte l. M achte, m achte l la. What time is it? 1:25. 2 zè m al achte l. Sekrè li ye tonton! Non, ba se, moun ki konn nimewo, bon, si yo ba, m ap ba w kou wi, piti. Yo konn nimewo m deja. Ok, moun ki konn nimewo, moun ki konn nimewo, Bon, ou rele.